Bonjou oubyen bonswa, frè m, sè mwen an Jezikri. Sa pral depan de ki peyi w ap gade nou, w ap asiste nou. Nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. E sa fè yon dimanch nou pa fè live lan. Nou te gen yon ti panik dimanch pase, nou pa t gen tan. E nou vini aprè midi an pou nou fè yon ti dènye rapèl pou ou sou listwa 27 liv Nouvo Testaman yo. Nou panse ou menm ki t ap asiste nou, ki te ansanm avèk nou nan pakou nou t ap fè andedan 27 liv Nouvo Testaman yo, nou te pale ou de lansènyeman dèzapot, nou te pale ou de lansènyeman de Jezi avèk lèzapot, e nou t ap esplike ou avèk travay dèzapot. Nou te pale ansanm avèk ou prensipalman de twa kategori sa yo. Nou te antre nan kat premye liv yo, kote ke nou wè ke nou te ba ou de referans, kote ke liv sa yo, kòman ke yo te ekri. E se pa Jezi prensipalman ki te kite 27 liv sa yo pou nou. E se pa Jezi tou ki te di mesye yo ekri pandan ke li menm l ap pale. Men liv sa yo, se byen aprè yo vin dekouvri ke se mesye sa yo ki ekri liv sa yo, ki se lè kat premye liv. E nou te raple ou sitou Lik, Lik li menm avèk anpil entelijans li ki rive ekri de liv li yo. E prensipalman li fè konprann ke gen de bagay nou wè li ekri, li pa t la. La, men se mande l mande enfòmasyon pou l arive ekri de liv andedan Nouvo Testaman yo. Ebyen, chè byeneme, jodi a nou konkli avèk ou kote ke nou te antre nan travay dèzapot. Nou te fè anpil rale ladan l pou ou. Liv sa a, li gen yon pakèt chapit andan l, an total de 28 chapit. Nou pa t li yo, men nou te fè yon rapèl andedan pifò chapit sa yo pou nou te esplike ou listwa apotre Pòl, e kòman ke apotre Pòl li te soufri pou l rive sou payen yo, e kòman ke apotre Pòl non senpleman li te jwenn pèsekisyon nan legliz yo, li se apot ki plis soufri, menm li menm li repete l, li se yon apot ki plis soufri nan listwa apot yo. Se sèl apot ki plis soufri, paske non senpleman yo pa t kwè nan li, pandan ke misye rive lavil Jerizalèm, apot yo, yo pa t kwè nan apotre Pòl, paske apotre Pòl, pliske li te konn pèsekite legliz lan, lè l parèt, yo jwenn misye ap pale de Jezi, tout moun sezi. Ebyen, se sa k fè ke misye te soufri, paske legliz lan prensipalman, ni apot yo, yo pa t fyè apotre Pòl, paske tèlman apotre Pòl te konn fè legliz lan li menm pase mizè. E nou te fin andedan, e w ap jwenn andedan liv Ak dèzapot lan, w ap jwenn listwa sa yo e ki pale pi plis se sou karyè apotre Pòl. Kiyès ki ekri liv sa a? Se Lik. Ke se Lik ki ekri l. Malgre sa, Lik fè konprann ke gen de bagay li pa t la. Èske se Jezi ki di Lik ekri liv sa a? Non. Se pa Jezi, men se Lik ki arive ekri istwa sa a pou esplike kòman karyè a apotre Pòl te ye e avèk lòt apot yo osi. Men ou pral jwenn liv sa a, li pale w plis sou pakou apotre Pòl nan pwovens Lazi a, ann Ewop, eksetera. Ebyen, mesye apotre Pòl ap fè yon bèl travay. Ebyen, se sa k fè ke nou te raple ou ke kote genyen sa yo rele lansènyeman dèzapot, lansènyeman dèzapot lan, se lèt yo. Oke, se lèt yo. Lè n ap pale w de lèt yo, se ke se lèt mesye yo ekri pou yo te voye bay de vil ke yo menm yo pa t ka rive. Oke, nou vini jodi a la pou nou ba ou plis dèzapot. Lè n ap pale w de lansènyeman dèzapot, se tout liv mesye yo te ekri pou, tout lèt yo te ekri pou yo te voye nan lòt pwovens, lòt kote yo pa t ka rive. E se sa k fè nan tab dè matyè yo, n a pral swiv nan tab dè matyè yo, n ap jwenn ke totalman ke kote ke y ap esplike nou pou ki fason liv sa a te ekri, pa sèlman nan tab matyè yo, men lè w ap vini nan premye vèsè yo tou, lè w vini nan premye vèsè yo, ou pral dekouvri totalman, ok, w ap dekouvri totalman kòman liv sa yo yo te ekri. Y ap esplike w, w ap wè apot la premyeman ap prezante li, konprann? Non, senpleman ou pral, lè w fin wè nan tab matyè yo, ou pral gade nan tab, nan premye paj liv ou jwenn nan, konprann? Ebyen, l ap ba ou tout esplikasyon sa yo nan aryè plan yo, w ap jwenn tout esplikasyon an pou kisa liv sa a li arive ekri. Prensipalman ke n ap di w ke lèt sa yo, yo ekri, se paske gen anpil kote apot yo, pandan ke yo an Jerizalèm, yo pa ka rive nan pwovens sa yo ki tèlman lwen yo, ebyen, kisa yo fè, travay yo, yo ekri de lèt pou voye bay legliz sa yo, paske gen anpil legliz yo ki te konn an difikilte, e se sa k fè w ap wè plis liv sa yo, lè n ap pale w de lansènyeman dèzapot, liv ki pote lansènyeman, e lèt sa yo yo ekri pou voye ale yo, w ap wè yo pale de plis de pasyans, kòman pou moun yo konpòte yo, kòman pou moun yo, pou yo pran soufrans lan, kòman pou yo adore Bondye, kòman pou yo kapab gen sa yo rele pasyans, ok, avèk tout pèsekisyon sa yo, yo menm yo te konn rankontre nan lavi yo. Paske pa bliye, lè levanjil bòn nouvèl la parèt, pou l vin moute koulye a sou lalwa Moyiz lan, oubyen pou levanjil sa a pou l te gaye nan tout pwovens Lazi a, e ann Ewop, eksetera. Pa bliye se kontinan sa yo ki premye jwenn levanjil la, men nou menm ki nan lòt kontinan yo ki vin jwenn levanjil lan jous dèyè. Ebyen, prensipalman, se te yon gran difikilte pou apot yo, pou kretyen yo, malgre apot yo, kote yo rive, yo etabli legliz lan, men kounye a, lòt relijyon jwif yo, lè n ap di w relijyon ki pa t kwè nan Jezi yo, paske te gen de gwoup jwif ki te genyen, yon pati kwè nan Jezi e yon lòt pati pa kwè nan Jezi. Lòt pati yo, yo menm ki pa t kwè nan Jezi an, ki te konn sèlman afè lalwa a yo t ap regle, oubyen avèk koutim zansèt yo, yo menm prensipalman, lè lòt pati ki kwè nan Jezi an, lòt pati jwif ki kwè nan Jezi an, nan lokal sa, nan zòn sa yo, ebyen, se te yon jan batay ke l te konn ye, oke? Yo te konn ap atake kretyen yo, ap manipile yo, ap ba yo gwo presyon, paske yo kwè nan Kris lan, oke? Ebyen, se te yon gran difikilte, se pou rezon sa a, Apot la, prensipalman, li toujou ap, apot yo toujou ap ekri lèt sa yo pou voye bay legliz sa yo, pou fè yo konprann ke yo pa bezwen pè, pou yo toujou rete avèk kè poze, pou yo toujou kwè nan Kris lan. Sèke sa nou vle di w pa la? Sèke se pa si legliz yo, yo pa t jwenn difikilte sa yo, ebyen, liv lansèyman sa yo, nou pran egzanp sou yo jodi a, nou pa t ap jwenn yo, oke? Nou pa t ap jwenn yo. E se sa k fè w pral wè, e nou genyen apot Jan nan Jan chapitre 13, si nou pa twonpe, li pral demontre w ke Jezikri fè konprann ke l ale. Ki sa l te kite pou yo? Ebyen, se Sentespri a. Ebyen, se Sentespri sa a ki ta pral mennen yo nan tout chemen verite. E se de menm avèk nou. Atravè Sentespri, nou ta sipoze, san, nou kapab di w, nou pa manyen lansènyeman apot yo, nou ta sipoze preche levanjil la nòmalman e pote lansènyeman pou legliz la. E se sa k fè w pral wè gen anpil moun, yo toujou di w, a, si bagay la pa ekri andedan Bib lan, e nou pa asepte l, ebyen nou di w ke ou nan erè. Paske pa bliye menm mond, etap, w ap wè liv lansènyeman sa yo, yo ekri daprè egzijans kretyen yo te gen alepòk e daprè pwoblèm kretyen yo t ap andire e daprè kilti kretyen yo. Oke? Se konsa liv sa yo te arive ekri. Oke? Yo ekri daprè kilti kretyen yo, kilti pèp lan, nasyon an te genyen alepòk. Ok, men jounen jodi an ke w ap wè n ap viv nan yon mond diferan. E se sa k fè w pral wè anpil lidè legliz yo, gen de bagay kounye a ki parèt nan mond lan, yo toujou ap envite kretyen, ap di kretyen an pou l al patisipe ladan l. Paske bagay sa yo, ou gen dwa pa wè yo nan Labib paske yo pa t la alepòk nan mond ke Jwif yo t ap viv lan, yo pa t la. Enben, prensipalman, lè nou menm n ap viv nan mond ke n ap viv jounen jodi a la a, epi gen anpil bagay y ap di w epanye. Si n ap pran yon egzanp, n ap di yon egzanp, jodi a ou wè nou mete bèl vès nou, bèl kòl nou, lontan ki pa t sa, oke, lontan ki pa t sa. Jodi a ou wè moun yo ap mete pantalon, mete jip, e se sa k fè ou wè toutan, ou pral wè gen de moun ki toujou ap pale de pantalon, pale de jip, e ou pa menm konnen si Bondye asepte yonn ladan yo menm. Alò, menm jip lan, se pa yon bagay ki te alamòd, se pa yon bagay ke ou janm wè kote Labib esplike w li. Se ke prensipalman se te wòb moun yo te konn mete alepòk, se te avèk wòb yo te konn fonksyone. Se ke jounen jodi a, si nou ta di w abiye nan sans Bondye mete l lan, Bondye vle l lan, oubyen jan nan sans Labib li menm li demoutre nou l, tout moun ta sipoze mete yon wòb sou ou, paske menm bra w ou wè la a, li pa ta sipoze deyò. Oke, li pa ta sipoze deyò, bra w ta sipoze kouvri, tout kò w ta sipoze kouvri, pwal kò w pa ta sipoze deyò, oke, pwal kò w pa ta sipoze deyò. E se sa k fè nou menm nou toujou ap mande, yon moun ou sipoze abiye nan fason Bondye vle l, ou pa dwe kite ni menm pye moun nan pa ta dwe deyò. Ok, ebyen sa vle di ke w ap viv yon epòk a yon lòt. E jounen jodi a, ou wè moun yo mete ti kosay bout manch, ou wè moun yo mete jip, ok, kote tout jenou yo deyò, rès pye yo deyò, ki pa nan nòmal. Ou pral wè gason an, ou pral wè kretyen yo, w ap wè pati gason yo, yo plis viv, yo plis abiye yon fason ki plis favorab. Paske ou pral wè ke gason l ap difisil pou l se kretyen, pou ta wè l mete yon kale kò sou li. Li trè difisil. Alò li toujou, w ap wè li toujou mete yon chemiz oubyen li mete yon mayo, gason li plizoumwens. Men fi an ta sipoze kouvri tout pye li, tout bra li ta sipoze kouvri. Men trè difisil pou ta jwenn yon fi fè l. Jounen jodi a, kisa y ap rele l? Oh, yo rele fi a ti granmoun, oubyen yo rele l, yo ba li tout non ke li pa ta merite. E poutan, se fason kretyen an ta dwe abiye pou kapab fè Bondye plezi. Ok, ebyen prensipalman lè n ap pale w, n ap ba w listwa liv sa yo, ebyen se sa k fè jounen jodi a w pran anpil bagay y ap ansenye w andedan legliz la ki pa andedan liv lansènyeman sa yo, pa bliye se aprè karyè apot yo, yo vin dekouvri se yo ki arive ekri liv sa yo, ebyen liv sa yo, yo vin sèvi kòm egzanp pou nou, nou pran yo pou nou sèvi kòm egzanp, paske apot yo prensipalman, yo te genyen liv yo te genyen nan men yo, yo te konn ap ansenye, se liv lalwa a. Men pandan y ap ansenye liv lalwa a, genyen levanjil lagras lan ke Jezikri vin avè, ebyen yo menm y ap ansenye levanjil lagras lan, e yo pa t genyen lòt liv nan men yo prensipalman, men se atravè Sentespri yo t ap dirije legliz lan. Se atravè pouvwa Sentespri ke Jezikri li menm li te ba yo, atravè Sentespri, yo t ap dirije legliz lan, e atravè Sentespri tou, yo arive ekri liv lansènyeman sa yo pou moutre kretyen an kòman ke li kapab viv. Se ke jounen jodi a, tout kretyen, tout lidè legliz, ebyen, ta sipoze prensipalman ap preche levanjil la prensipalman atravè Sentespri. Sa vle di menm ke w pa ta gen liv nan men w jounen jodi a, atravè pouvwa Sentespri a, ou ta sipoze, ou sipoze, e pa ta sipoze, jan Jezikri li menm li mande li, atravè pouvwa Sentespri a nou sipoze dirije legliz la, menm ke nou pa ta gen liv nan men nou. Paske liv sa yo, apot yo ekri yo, nou pran egzanp sou yo. E se sa k fè nou wè bèl travay ke apot yo yo menm yo fè, e atravè bèl travay sa yo, ebyen sa vin pèmèt ke nou menm nou pran anpil egzanp sou liv sa yo. Men nan reyalite n ap viv jodi a, n ap di w nan reyalite n ap viv jodi a, Nan moman tan n ap viv jodi a, gen anpil bagay w ap jwenn ki pa ekri andedan liv sa yo ke apot yo te konn ap ansenye yo, e se sa k fè w ap wè anpil bagay andedan liv la, nou menm jounen jodi a ki ekri, men nou menm jounen jodi a nou pa genyen l nan mitan kilti nou an. Rezon sa k fè nou pa genyen li paske nou viv nan yon lòt mond atravè lateknoloji, w ap wè gen anpil bagay nou gen nan men nou jounen jodi a ke lontan Pèp jwif lan, lòt moun yo, yo menm, yo pa t gen nan men yo. N ap salye Maycon Charles Derilis, ki se kouzen nou. Nou salye w k ap asiste nou depi Chili. Ebyen, ke Bondye beni w. Nou swete ou asiste ansanm avèk nou e ke w ava jwenn benediksyon pa w la. Ebyen, prensipalman, se sa n ap esplike ou. Ebyen liv sa yo, w ap jwenn anpil bagay ki ekri ladan yo e w ap wè nan mond n ap viv jounen jodi a ki pa genyen yo. Se ke levanjil la, atravè Sentespri, li bezwen preche, li bezwen ansenye w, gen anpil bagay ou wè y ap di w pa fè legliz la, gen anpil bagay y ap di w pa itilize legliz la, gen anpil fason ke ou konpòte w andedan legliz lan, ou wè lidè an di w non, li pa bezwen ekri nan liv lan, paske sa pral depan de mond w ap viv jounen jodi an, ebyen se sa k fè, si n ap pran yon egzanp jounen jodi a, a jodi a ou pral wè gen anpil moun ki legliz lan, li kapab gen yon selilè nan men li epi w wè l ap chache vèsè andedan selilè an, dèfwa gen moun ki menm pran plezi l ap preche avèk selilè k nan men l lan. Èske sa ekri nan labib? Non l pa ekri. A vle di si w ta di yon moun, a monchè, pliske ou sou chè an, oubyen ou sou pwogram, ebyen nou konseye ou pa sèvi avèk telefòn nan, kenbe yon bib nan men w pito. W ap wè moun nan di w, a ki kote sa ekri nan labib? Men pa bliye, alepòk pa t gen selilè. Alepòk pa t gen selilè. Ok sa vle di moun yo se nan yon lòt fason yo te konn viv se se levanjil la kounye a lap preche fason de nan reyalite moun nan ye a nan reyalite wap viv lan se konsa pou levanjil la li menm li arive preche ou pral di a ki kote l ye egzanp si yo ta di moun nan pa mete fo cheve nan tèt ou moun nan ap di a ki kote sa ekri nan labib afè fo cheve. Ok, wap tande moun nan poze kesyon sa a, men pa bliye a lepòk moun yo pat konn mete fo cheve. Se sak fè w pap jwenn li ekri nan liv lansènyeman yo. Men si jodi a mwen menm map ekri yon liv lansènyeman jounen jodi a, map ekri ladan li, map di yon kretyen pa dwe mete fo cheve, map ekri ladann map di yon kretyen pa dwe fè sa, yon kretyen pa dwe fè sa. Se ke poukisa? Reyalite nap viv lan li pa menm avèk reyalite jwif yo yo menm yo tap viv la. M pa konnen si nou la ansanm avèk mwen. M panse ke nou konprann nan sans m ap pale ansanm avèk nou an. Ebyen, w ap wè liv lansènyeman yo, se pou sa yo te ekri, pou ankouraje kretyen yo, atravè difikilte yo te konn rankontre, atravè sa yo te konn andire, pou kwayans ke yo gen nan Kris la. Ebyen, apot yo prensipalman te konn ekri liv sa yo paske gen anpil kote yo pa t ka rive. Ok, yo ekri liv la, yo voye l bay lidè legliz yo, ki se, ki yo te konn rele yo chèf reskonsab oubyen chèf fanmi ki te konn ki te konn dirije legliz la alepòk, ebyen yo ekri liv sa yo, e lèt la, yo voye lèt la nan legliz la, epi responsab legliz la kanpe l ap li lèt la. Se pa yon grenn vèsè non. E se sa k fè w wè jounen jodi a gen anpil moun k ap pran grenn vèsè pou marye l avèk yon lòt. Se pa konsa non yo te konn defini lèt yo. Paske lè yo voye yon lèt nan yon legliz, egzanp si yo voye yon lèt ban mwen jounen jodi a la, lè m parèt, a, bonjou oubyen bonswa, a lè lèt la va rive a. Ebyen, lè m rive kounye a, m ap li lèt la, fòk mwen li lèt la antyèman. E se sa k fè w ap wè li difisil pou wè moun yo konprann lèt sa yo. Paske plis ke fòmil nan fòmil nan fason nou fonksyone jounen jodi a, paske w ap wè anpil w ap wè nan tan lontan, se ke fason nou fonksyone jounen jodi a, nan tan lontan, ebyen apèl la te konn fèt atravè pouvwa Sentespri, apèl yo te konn fèt pou moun yo vin yon dirijan legliz la, pou moun yo vin yon apot, yon pastè, yon evanjelis, eksetera, se yon bagay ki te konn vini pa rapèl. Ok, se yon bagay ki te konn anòse pa pouvwa Sentespri a, menm jan Jezikri te voye mete apotre Pòl, Banabas apa pou li. Se konsa ke, menm jan Jezikri te pran tout lòt apot yo e fè apèl ansanm avèk yo, lontan se konsa l te konn ye. Men jounen jodi a, mwen menm kounye a, w ap wè li diferan. Si m pa fè teyoloji, ebyen yo wè ke m pa ka yon lidè evanjelik si m pa fè teyoloji. Si m pa fè teyoloji, m pa ka yon pastè. Si m pa fè teyoloji, m pa ka yon evanjelis. Si m pa fè teyoloji, ebyen m pa ka yon apot. Si m pa fè teyoloji, ebyen menm yon pwofèt kounye a, ou pral wè yo mande fòk se teyoloji pou l fè, ke se pa konsa Labib mande l. Ou pral wè menm apotre Pòl, ki se yon entèlektyèl, apotre Pòl ki etidye nan pi gran inivèsite an Jerizalèm, ki kote ke misye se yon nèg ki gen anpil konesans entèlektyèl, men li pral di w konsa ke lè l pral preche levanjil la, li depoze filozofi sa a yon kote pou l arive preche levanjil la atravè pouvwa Sentespri. Se ke, ebyen, se chak fè jounen jodi a, nan reyalite, nan mond n ap viv la, ou pral wè moun yo plis abitye avèk maryaj vèsè. Ok, yo pran grenn vèsè sa a, yo marye l avèk yon lòt grenn vèsè. Dèfwa ki pa gen okenn rapò, ki pa gen okenn anyen pou wè avèk pasaj moun nan ap deba a. Ok, tankou la m pral fè yon etid, m pran 5 grenn vèsè, m tire, egzanp, vèsè sa a, li pale de cheval, ebyen, m pran chak kote nan Bib lan ki pale de cheval, ebyen, m pran grenn vèsè sa a, m pran grenn vèsè sa a pou m arive fòme yon etid, dèfwa ki pa gen anyen avèk reyalite m ap pale a, e anpil bò tou, li vin pèmèt moun yo vin pi sòt andedan levanjil la, paske se pa konsa levanjil la te konn fèt, se pa konsa prensipalman, n ap di w ke apot yo te konn preche levanjil la, se pa konsa. Yo pa t konn marye grenn vèsè avèk grenn vèsè. Men lè w wè apot yo voye liv sa a nan lòt vil lan, yo li lèt la nèt antyèman. Si w wè lèt lan, li gen 5 chapit, 6 chapit, 10 chapit, yo arive, yo dekrete chapit la andedan legliz la pou legliz la konprann sa k ap di a. Egzanp, bon, si n ap pran yon egzanp, si lèt lan s on lèt li ye, n ap pran yon egzanp nan lèt lan. M pran 4 grenn vèsè, m marye l. M marye yo ansanm. Di m non, kisa pèp la ap aprann? Lè fwa ou pral wè andedan legliz la se yon diskisyon, ou pral wè andedan legliz la se kesyon, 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 diskisyon, diskisyon. Poukisa? Kounye a, gen yon kote m pran yon grenn vèsè, m al marye l avèk yon lòt. Lè m vin marye grenn vèsè sa a, ou pral wè ke moun k ap asiste m lan, li p ap konprann li vrèman vre, nan sans pou l ta konprann sa m ap di a, paske aprè grenn vèsè sa a m pran pou m marye l ansanm avèk lòt grenn vèsè m pran an, kounye a, rès chapit la, li pa gen anyen pou l wè avèk sa ou menm w ap deba andedan etid lan. Sa vin pèmèt ke pral gen anpil diskisyon nan sal la, paske se de grenn vèsè ou chache ou marye ansanm. Kounye a, grenn vèsè sa yo, chak moun nan, gen moun menm, lè ou li grenn vèsè a, li vin li rès chapit ki anba a, li wè grenn vèsè ou pran an, li pa gen okenn rapò avèk sa w ap diskite andedan piblik lan, ebyen sa vin pèmèt ke vin kreye yon diskisyon andedan legliz lan, ou pa vin rive rele sa a kounye a la yon lansènyeman non, ou vin rele l yon deba nan mitan asanble a. N ap salye Rigaud Derilis k ap tande nou depi Chili, nou salye ou, n ap di w rete konekte ansanm avèk nou ke gras Bondye va kouvri w. Ebyen prensipalman e vèsè sa yo ou pran ki pa gen oken anyen a wè, li fè legliz la vin pi sòt kretyen. Chè byeneme, li fè legliz, li kòz legliz la vin pi sòt. E se sak fè wap wè legliz la pa aprann vre. E se sak fè wap wè legliz la vrèman li pa ansenye vrèman vre. Paske lè apot yo ekri lèt sa yo, lèt sa yo prensipalman lè apot la ekri li, se tout lèt la yo li andedan legliz la. M genyen yon konvenzon ke m t ale, yon konvansyon, nan yon vil yo rele Itajaí, kote ke nou t al nan yon rankont dè minis, e kote ke gen yon pastè ki t ap pale, epi pastè brezilyen an di, e l ap pale, li te nan menm reyalite ansanm avèk mwen, kote l di lèkti yo pa fèt andedan legliz la, moun yo pa li liv yo vrèman. Se sa k fè w wè moun yo prèske yo pa konn anyen vrèman. Pèp la vin pa konn si l anwo, si l anba. Paske chak li vini se yon diskisyon ki gen andedan sal la. Ke reyalite, nan tan n ap viv lan, avèk reyalite ke n ap viv lan, ebyen sa vin pèmèt ke kretyen yo vin gen yon lòt fòmil. Yo manke kwayans nan Bondye, ou pa ka fè apèl. Ebyen pastè ap esplike m ke pandan ke l ap pase, yon moun k ap pase, Epi, li menm l ap fè yon lèkti andedan legliz lan, li kat chapit yon sèl kou. Ebyen, gen de moun ki t ap pase deyò a pase antre, pandan ke yo tande lèkti an ap fèt. Pandan ke yo tande lèkti an ap fèt, yo antre andedan legliz lan, yo di, Pastè, pandan ke w ap fè lèkti an, gen de bagay ki di andedan lèkti an, se pou mwen yo ye. Yo frape m, mwen m vini. E mwen m vin remèt lavi m avèk Kris. E andedan legliz la menm prensipalman, genyen de moun andedan legliz la, ebyen prensipalman ki vini a la repantans. Avèk ki diferans li genyen? Lè ou vini, lè ou vini avèk yon, ou vini avèk 4 grenn vèsè, 5 grenn vèsè, ou vin fon diskisyon andedan asanble a. Ou vin fon afè w andedan asanble a, epi kounye a, w ap bay sa ki daprè ou menm, daprè lide ou, dèfwa se sa k fè w pral wè, lè ou pran grenn vèsè sa yo, ou konekte grenn vèsè sa yo ansanm, kisa k pral pèmèt? Ou pral wè ke lè ou konekte yo, kounye a se ou menm k pral pale daprè lide ki nan tèt ou. Ou pral defini grenn vèsè sa yo daprè lide ki nan tèt ou. Men se pa sa daprè, se pa daprè sa ki ekri nan chapit la. E se sa k fè w wè prensipalman, nou pral antre andedan lansènyeman nan pwochen videyo n ap fè. N ap antre dirèkteman nan lansènyeman dèzapot ansanm avèk ou pou kapab wè kisa yo rele lansènyeman. Dèfwa lè moun nan andedan sal la l ap fè yon bri, sa yo pa lansènyeman. Lè moun nan, paske w ap pran yon egzanp, lè ou soti nan teyoloji, paske mwen menm prensipalman, m genyen liv teyoloji, m genyen liv teyoloji prensipalman. Lè ou soti nan teyoloji, nan liv, ou antre nan liv teyoloji, mesaj yo tou moute. Mesaj yo tou konplè, mwen menm m gen liv teyoloji. Men lè w wè lè w wè m pran liv teyoloji a, m a pral preche yon mesaj. M pa al pran mesaj, vèsè sa yo ki tou prepare a, paske mesaj lan li vini tou moute lè ou genyen liv teyoloji a nan men w. Avèk grenn vèsè maryaj sa yo, grenn vèsè a vin marye avèk lòt vèsè, vèsè a marye avèk lòt vèsè, vèsè a marye avèk lòt vèsè, ebyen sa fè, lè w rive sou chè a kounye a w ap preche, ou pral wè se grenn vèsè sa yo ou pral atire. Paske, pou ki rezon? Paske pliske mesaj la vin tou moute, ebyen lè w fin di moun nan li, li nan vèsè sa, ou pral wè w ap fin li li, menm yon bon esplikasyon ou pa ka bay de li, kounye a ou pral travèse yon lòt grenn vèsè, sa vin pèmèt ke w ap pale daprè konesans entèlektyèl ou, men ou pa pale daprè sa reyalite a di. Prensipalman, lè w pral pran lè Jwif, se depi lontan. Se konsa sa te ye, jan w wè m ap esplike nou jounen jodi a. Lè w tande, ebyen, Jwif yo, yo menm, yo antre andedan sinagòg la, ki sa k rive? Ebyen, yo kenbe liv lalwa a nan men yo avèk liv pwofèt yo, epi y ap dikte liv la, prensipalman, y ap dekri l, di men ki sa lalwa a di. Y ap dekri l de anlè rive anba. N ap salye pastè Adis Fleurima depi Concordia, nou salye ou trè fò nan non Jezi, n ap di w ke Bondye beni w, ebyen nou swete w swiv avèk anpil atansyon. Ebyen prensipalman, kote n ap di w lan, lè ke ou pran grenn vèsè sa yo marye yo, li vin pèmèt legliz la vin pi sòt. Paske ou pral pale daprè konesans ou, paske grenn vèsè sa yo, ou pa fouti lè ou vin li nan mitan rès lòt chapit la, ou pa fouti jwenn sa w bezwen an. Paske ou li grenn vèsè a vrèman, ebyen, prensipalman, ou al li yon lòt, ou al li yon lòt grenn vèsè, rès chapit la rete, rès la piblik la pa konn anyen k ap pase nan rès chapit sa a. Ebyen prensipalman sa kòz legliz la vin pi sòt. Ebyen sa m ou menm jounen jodi a k ap ansenye ki sa mwen menm mwen m konseye w lè w al fè lansènyeman an se pou pran liv la chapit la prensipalman pou li chapit la totalman e w esplike chapit la tout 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 chapit la avèk tout legliz la w ap wè legliz la konprann pi byen. W ap wè legliz la konprann pi byen. Men lè se grenn vèsè yo ou marye ansanm, kounye a m ap pale de cheval, ebyen bon, m, la a make cheval, ebyen, m vini la a. Jenèz gen yon kote ki gen cheval ekri ladan li, ebyen, a m al yon lòt kote ankò, nan Egzòd, cheval ekri ladan li, m vin nan Nouvo Testaman, lè m rive nan Matye, li gen cheval ki ekri ladan li, m vin nan Mak, li gen cheval, kounye a, chak grenn vèsè sa yo, epoutan yo p ap pale menm bagay. Ok epoutan lè ou vin nan reyalite a yo pap esplike ou menm bagay ou pa fouti jwenn menm bagay ladan yo men pou pito se grenn vèsè yo pran ou marye yo ebyen pou vin arive fin fè yon etid nan asanble a sa vin pèmèt ke ou wè asanble a li vin tèt anba avèk kesyon tèt anba avèk kesyon se ke yon lidè ki prepare yon etid ki prepare yon lansènyeman pou l al nan mitan yon piblik. ou sipoze fè tout moun konprann lansènyeman sa. Ou sipoze fè tout moun konprann etid lan. Prensipalman, e se sa k fè kote m pase m ap fè etid oubyen lansènyeman, depi m rive, m bay kesyon. Ebyen, moun nan, paske pa bliye ou menm ki pral devan pèp la, se ou ke Dye bay pou pote ba li. Se pa li k ap ba ou. Si Dye ban mwen pou m pote ba li, dèfwa menm yon moun nan asanble a konn kanpe pou l ansenye w ou menm. Paske sa k pase, reyalite a, menm jan nou di w la, pliske w vin avèk vèsè yo tou moute, dèfwa moun nan li menm li chache yon grenn vèsè mawon l tou, li vin lage nan mitan an. Li vin pete yon tchòbòl, li vin pete yon diskisyon. E se sa k fè w ap wè anpil legliz, 98 pousan legliz yo, yo pa fè etid nan jou dimanch lan. E si w pa fè etid nan jou dimanch lan, w pa fè lansènyeman, kisa w pral ansenye pèp la? Kisa w pral ansenye pèp la? Ò, andedan legliz la, se sèlman, andedan legliz la, se sèlman ansenye pou ansenye pèp la andedan legliz la. Chante a, ou pral wè nan Labib. Labib demoutre w ke se apre pèp la fin resevwa lansènyeman, yo kontan lansènyeman yo resevwa, se lè a yo chante, yo loure pou yo bay Bondye glwa, paske yo sot resevwa yon bon bagay pou nanm yo. Ok, men prensipalman, si w rive devan pèp la, ebyen, se chante sa w ap chante, ou pa ansenye l la reyalite de la parole de Dieu. Sèke prensipalman, ou lave men, siye atè, ou pa ansenye pèp la anyen ditou. Sèke andedan legliz la, se pa lòt bagay li ye, li se lansènyeman. Se sa k fè ou pral wè andedan legliz lan, moun yo pi plis chante paske yo pote ansènyeman pou legliz la. Paske sa k pase, avèk 4 grenn vèsè tou moute y ap vini an, yo pral di w ke yo fè lateyoloji, yo pral di w ke yo fè sesi, yo fè sela, avèk 4 grenn vèsè sa y ap vin moute a, pral yon diskisyon pral pete andedan asanble a. Ou pa fouti wè, si w wè yon e ou wè moun ki fè sa yo rele lateyoloji, oubyen moun k ap travay daprè pwòp lide ki nan tèt pa yo, yo antre andedan asanble a al fè yon etid, yon nou yon jou dimanch, ou pa fouti pa jwenn anpe moun leve ale, epitou ap gen yon diskisyon ki pete andedan asanble a. Si yo pa leve ale, ebyen asanble sa a se yon diskisyon l ye. Poukisa yo pral pete diskisyon sa yo? A 4 grenn vèsè w vini, a 5 grenn vèsè w vini yo, ou vin moute etid sa a. Ebyen prensipalman, moun yo pap konprann vre. Yo pap konprann sa w ap di a vrèman. Paske sa w pral di yo, ou pral defini grenn vèsè sa yo atravè konesans entèlektyèl ou. E se sa k fè w pral wè ke yon moun, ou pral wè ke lè w wè moun yo pral fè etid, lidè yo, yo rive lè w wè y ap fè etid lan, w ap jwenn moun sa esplike etid lan yon fason, yon lòt moun ki vin fè menm etid lan, l ap esplike l yon lòt fason, l ap defini grenn vèsè sa a nan fason pa l. Ou konn ki rezon? Ou konn ki rezon l apral esplike etid sa a nan fason pa li? Paske chak moun ap vin pale daprè konesans entèlektyèl yo. Chak moun pral vin pale daprè sa yo konprann de grenn vèsè a, men se pa reyalite prensipalman ki andedan pasaj kote yo pran grenn vèsè a. Ebyen, chè byeneme kretyen, se sa k fè ou pral wè ke gen anpil pwoblèm konsa andedan legliz la, w ap wè lidè yo pè fè etid nan mitan legliz la, paske pou diskisyon pa leve andedan legliz la. Paske depi y ap fè etid lan, yo pral pale daprè konesans, daprè sa yo konprann de grenn vèsè sa yo, ebyen sa pral pèmèt ke diskisyon pete andedan legliz la, epi ou pral wè anpil moun di yo pa konprann, yo pa konprann. Kounye a, ki lè w ap wè yo fè etid lan? Ou pral wè ke yo fè lansènyeman an nan semèn nan. Yo p di w ke lansènyeman pa fèt jou dimanch. Y ap di w ke lansènyeman pa fèt nan kilt. Y ap di w ke lansènyeman an, li fèt nan lendi, madi, mèkredi, kote yo p ap jwenn anpil moun, wi. Kote yo p ap jwenn anpil moun. Paske nan lendi nan semèn nan, pa bliye w p ap jwenn tout moun. Ou pap jwenn tout moun ou pap jwenn tout moun yo pou ansenye yo. Se ke tout moun pap la pou yo arive poze kesyon. Ebyen de twa grenn moun ki ale yo, lè yo rive, a ti sa k fèt la, a yo fini. Bon, men yon bagay ankò. Dèfwa lidè a di w l ap fè yon etid. Lidè a rive andedan legliz la, li li chapit la, oubyen li li 4 grenn vèsè yo, li kanpe, san l pa bay esplikasyon, epi l di legliz la, kounye a m ap tande w. Epi kounye a, kisa w wè? Kounye a, tout moun andedan sal la, chak moun andedan sal la pral bay opinyon pa yo daprè sa yo konprann de grenn vèsè a. Oke? Chak moun andedan sal la pral opine daprè sa yo konprann de grenn vèsè a. Kounye a, nan final ou pa jwenn yon repons definitif nan final non. Poukisa ou pa jwenn yon repons definitif? Chak moun pral defini grenn vèsè ou vin debat andedan sal la nan fason pa yo. Ebyen, kisa k vin pase kounye a la? Pliske m debat li nan fason pa m, sa vin pèmèt ke p ap gen yon repons definitif. Sa a pral di w, non, se pa sa l ye, se sa l ye. Non, se pa sa l ye, se sa l ye. Sa pa rele lansènyeman, frèzesè. Sa pa rele etid, frèzesè. Lansènyeman an, se ou menm lidè an ki pou pote repons avèk yon kesyon ke yo poze w. Se ou k pou debat tout chapit w ap fè etid yo. Fòk ou debat yo prensipalman. Grenn vèsè a pa vin avèk li pou vin mete diskisyon andedan asanble a. Dayè asanble a pa la pou l fè diskisyon. Asanble a la pou l ansenye moun. Asanble a la pou yo aprann laverite. Asanble a la pou y al pran nan men w. Se pa ou menm kounye a la, se pa yo menm ki pral ba ou prensipalman. Ebyen, frèzesè, fòk nou chanje bagay sa yo andedan legliz la. Kesyon de defini grenn vèsè bay moun nan. O non! Men sa sa sinifi nan grenn vèsè a. E kote chapit la? Chapit la la, tout moun yo andedan sal la, yo vin pi sòt, yo vin pi egare, yo pa gen anyen, anyen, anyen yo aprann. Vrèman, yo pa gen anyen yo aprann avèk reyalite a, paske rezon ke yo p ap aprann. Chak moun ki anndan sal la defini grenn vèsè yo nan fason pa yo, ebyen sa k vin pase? Vin soti, moun k ap fè etid lan pa gen yon repons definitif. Paske, pa bliye, gen de grenn vèsè yon moun ka defini andedan sal la. A, m defini grenn vèsè sa a daprè sa m konprann li. Te gen 10 lòt moun ki konprann grenn vèsè a nan menm fason an. Ebyen, mwen menm ki kanpe kounye a, m defini grenn vèsè a nan fason m konprann li. Lè lidè a fin lage sa l ap lage a, ou pral wè 10 moun ki akò avèk li a, yo bat bravo. Èske nou konprann sa m di nou an? Sèke pastè an, oubyen evanjelis lan, oubyen sa l ye an, fin vini avèk etid lan atravè de 4 a 5 grenn vèsè, enben prensipalman li fin lage, li li 5 grenn vèsè yo, epi l lage yo, li di piblik la, m vle tande w kounye a. Kounye a piblik la pale, kounye a mwen menm prensipalman, ki pral defini grenn vèsè konferans, konferansye a, kounye a m defini l nan yon fason pa m, gen 10 moun andedan sal la ki konprann li nan fason m defini l nan, yo bat aplodi avè m. Epoutan, se pa reyalite a sa dèfwa. Kounye a ou pral jwenn yon lòt ankò vin kanpe, li di non, se pa konsa l ye, se pa konsa l ye. Kounye a, lè l di w se pa konsa l ye, se pa konsa l ye, vin pete yon diskisyon andedan sal la. Kounye a, ou menm prensipalman ki vin aprann nan, ou pa aprann anyen. Ou menm prensipalman tou, Dye bay pou pote bay pèp la, ou pa bay pèp la anyen. Kounye a, tout moun andedan sal la, se yo k chache pwòp repons pa yo. Kote lèkti biblik lan, ou pa fè lèkti an jan Labib ansenye li, jan l te konn ye lantan lontan, avan Jezikri, aprè Jezikri. Ou pa fè l nan sans pou ta dwe fè l la. Sa vin pèmèt ke legliz la vin ap panche, legliz la vin pi egare, legliz la kounye a vin ap aprann de bagay atravè entèlektyèl, men pa atravè pouvwa Sentespri a bay. E se sa k fè nou swete w konekte avèk nou. Dimanch, n ap kòmanse nan lansènyeman dèzapot ansanm avè w pou nou demoutre w ke ki rezon ou pral wè ke lè n ap esplike w liv sa yo se de lèt ke apot yo te voye bay lòt vil yo. Konprann? Egzanp, w ap pran vil Kolòs, w ap pran vil Galaksi, w ap pran vil Ebre, w ap pran vil Jerizalèm, w ap pran vil Wòm, w ap pran vil Filipyen, w ap pran vil ki nan tout pwovens Lazi an, sa vle di gen anpil kote, e Tesalonik, eksetera. Sa vle di gen anpil kote apot yo pa ka rive, yo ekri yon lèt yo voye, chèzami. Ou menm ou sipoze, kòm lidè evanjelik, ou sipoze kapab ansenye legliz lan pa pouvwa Lesentespri tou. Liv sa yo ki pote yon bon egzanp pou nou, lè ou vini menm jan responsab yo, n ap pran prensipalman responsab yo, konn rive andedan legliz la, pou yo defini lèt yo, li lèt yo de chapit an chapit, ebyen ou menm tou pran lèt yo pou al li yo de chapit an chapit e bay pèp la esplikasyon de lèt yo. Bon dèfwa, yo konn di w grenn vèsè sa e pa sa l vle di, yo defini grenn vèsè a. Kretyen! Mezanmi, kote sa soti? An nou pran yon egzanp. Apot yo pa t konn pale an parabòl. Si w ap pran liv L'Enseignement des Apôtres yo, si w vin defini yon grenn vèsè, ki kote w sot avè l? E tandiske apot yo pa t konn pale an parabòl. E w ap pran prensipalman menm Jezi, lè l pale an parabòl avèk tout pèp lan, pèp jwif la ki te konn ap tande l, lè l avèk apot yo a de, li di apot yo men sa l sot di a. Li esplike apot yo ki sa l sot di. Se ke kòman ou fè ap pran grenn vèsè sa yo, w al tradui yo? Se ke andedan liv la, menm vèsè a li reponn tèt li. Menm vèsè a li di w men sa l vle di. Menm vèsè a li voye w de kote andedan Bib lan pou l montre w yon lòt referans, yon lòt egzanp. Se li menm menm k ap esplike w tèt li, men se pa ou menm ki pral defann, defini grenn vèsè a atravè konesans entèlektyèl ou. Sa vin pèmèt legliz la li vin pi egare. Mezanmi, n ap mande yon chanjman andedan legliz Kris la. Nou pa gen pwoblèm. Gen moun ki konn ap ansenye san l pa pran vèsè. Men sa l ap di yo pa nan Bib la. Nou te sot esplike w wi. Yon moun kapab ansenye wi, m ka parèt andedan legliz la la, m pote yon lansènyeman, epi m pa andedan Bib la non, m pa gen pwoblèm non. E sa pral depann de reyalite n ap viv la. Nan reyalite n ap viv la, egzanp kounye a, pliske kounye a n ap viv nan yon lòt reyalite, ebyen m kapab di sa yo menm ke yo pa andedan Bib la, men yon kretyen pa dwe fè yo. Konprann? M kapab di sa yo menm ke yo pa andedan Bib la, men yon kretyen pa dwe patisipe ladan yo, sa yo se lansènyeman ke yo ye tou. Oke? Si m di w pa fè sa, l p ap bon pou ou. Sa se yon lansènyeman li ye tou. Se yon sòt de lansènyeman. Ebyen, se sa k fè, lè m ka ekri yon lansènyeman, m ka ekri nan yon lansènyeman yon kaye plen, pou m pa bliye, m parèt legliz la, m kòmanse ap ansenye. M kòmanse ap ansenye. M di w, a, men kòman pou konpòte w. Se sa apot yo te konn fè a. Apot yo prensipalman. Yo ekri l, w ap wè yo di w, men sa kretyen an dwe fè, men sa kretyen an pa dwe fè, men kòman kretyen an sipoze konpòte l, men kòman l pa sipoze konpòte l an tèm kretyen. Ebyen, chè byenneme, se sa k fè jounen jodi a, ou pral wè legliz la nan eta l ye la a. N ap mande yon chanjman. E se sa k fè n ap antre nan lansènyeman dèzapot ansanm avèk ou, e w ap wè ki tout diferans ki genyen antre lansènyeman dèzapot avèk travay dèzapot. E lè ou tande moun nan di w gen de diferans, sèvitè, antre yon etid, yon deba e yon lansènyeman. Oke? Se ke sa k pase? Andedan yon etid, m pa tande etid lan, li genyen twa pati ladan l ki genyen sa yo rele entwodiksyon, devlopman e konklizyon. M pa andedan etid lan, m fin fè lentwodiksyon m, m fè devlopman e m fè konklizyon etid lan. Lè m fin fè li, kounye a la, pa bliye legliz la sipoze gentan konprann depi nan entwodiksyon an, lè w soti nan entwodiksyon ou pran devlopman ou pran konklizyon, legliz la sipoze gentan konprann etid sa a. Li sipoze gentan konprann etid sa a. Kounye a, lè l fin fè etid lan, lè l fin fè etid sa a kounye a la, e w ap wè pèp lan, yo tèlman konprann, pifò w ap wè se sijesyon y ap pote, menm de gwo kesyon ke yo p ap aprann. Oke? Menm de gran kesyon ke, menm ke de gwo kesyon, yo pral poze w. Paske pou ki rezon? Rezon k fè yo pral, yo gentan konprann etid lan. Kounye a, lè w vini nan yon deba, n ap pran deba avèk ou. Deba a, se sa m t ap esplike nou talè a. M gen dwa parèt avèk yon deba. Lè m parèt avèk deba m lan, epi m kapab li, egzanp, m parèt, mwen m se Danyèl. M ap pale de Danyèl kounye a, m pral defini Danyèl. Sa se yon deba. Se sa, chak moun ka di sa yo panse. Kounye a, pliske m pral defini Danyèl, Danyèl pase, o bon, Danyèl se yon bo ti gason, oubyen, bon, m pa di m bo, oubyen se yon gason ki pa, ki gen anpil defo, men kounye a m ap defini karakteristik Danyèl. Kounye a, lòt moun nan pral di kisa l konprann de Danyèl. Ebyen, lè m parèt avèk pwogram mwen, m parèt avèk pwogram nan, m pral fè yon deba. Lè m fin fè deba a, kounye a la, chak moun ka di kisa yo panse de deba. Men sa a pa gen okenn rapò pou l wè avèk sali. Paske lè w vin nan yon deba andedan asanble a, kisa l pote pou pèp la? Oken anyen. Li pote yon diskisyon. Men, gen de deba w vin avèk andedan asanble a tou ki bon pou pèp lan. Daprè reyalite e avèk epòk ke n ap viv lan. N ap di ke Robenson Loradin, n ap di w ke pliske nou pa sou sijè sa a, ou kapab ekri nou an prive. Pran nan, nou pa konnen si se o Brezil w ap viv nan 49 plis 55 49 9 98 00 44 91 ou kapab kontakte nou. E tou kapab ekri nou sou Messenger, epi n ap ba ou yon repons sou sa, oubyen si l posib, nou kapab pote yon lansènyeman sou li tou, sou sa ou kesyon ke ou poze nou an. Dakò? E prensipalman, se sa a ki rele deba a. Kounye a, chak moun ap di kisa yo konprann de deba a. Ebyen, lè sa a, pa gen yon repons definitif. Nan deba, pa gen yon repons definitif. Tout moun ap di sa yo panse. Nan deba a, pa gen repons definitif. Kounye a, lè ou vini kounye a la a, avèk sa yo rele lansènyeman an, lansènyeman an pa gen de tire. Menm lansènyeman an, menm yon kesyon. Sa k fè moun nan ka poze kesyon andedan lansènyeman an? Sa vle di, li gen dwa, pandan w ap pale a, gen de bagay li gen dwa pa t tande. Paske lansènyeman an, sa w tande a, se li l ye. E sa k fè n ap vin avèk lansènyeman an pou ou, apati de dimanch k ap vini, n ap kòmanse nan lansènyeman dèzapot pou ou, pou nou demoutre w kòman ke apot yo, yo menm yo te konn ansenye. Dakò? Sa vle di, lansènyeman ki sa l ye? M gen yon pitit mwen andedan kay mwen m ap elve, se ke tout sa k pa bon yo, m pa vle l fè yo. Se sa ak lansènyeman. Tout sa k pa bon yo, m pa vle l fè yo, m di si l fè sa a, li pa bon, si l fè li men nan ki chemen l ap tonbe, si l fè l men nan ki kote l ap tonbe, si l fè l men ki kote l ap tonbe, ebyen sa se yon lansènyeman m pote pou pitit mwen an. Ebyen se la a, lè n ap pale de l'enseignement des apôtres, se liv sa yo. L'enseignement des apôtres la, li kòmanse nan Women. Dakò? Li kòmanse nan Women. Si n ap pran egzanp, n ap pran Women, 1 Korentyen, 2 Korentyen, Galat, Efezyen, Kolosyen, 1 Tesalonisyen, 2 Tesalonisyen, 1 Timote, 2 Timote, Filipyen, Filemon, Tit, 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan, epi ou pran 1 Pyè, 2 Pyè, ou pran Jak, ou pran liv ki rele Ebre a, epi ou pran liv ki rele Jid lan, ki gen yon sèl paj lan, liv sa yo se liv lansènyeman. Èske lòt kote nan Bib lan pa gen lansènyeman tou? Wi, lòt kote nan Bib lan, si w chache nan tout kote nan Bib lan, gen anpil kote nan Bib lan ki gen, ki pote lansènyeman tou. Men l pa pote lansènyeman 100%. Dakò? Tout kote w wè y ap egzòte w, y ap di w men sa pou w fè avèk sa pou w pa fè, sa yo se de lansènyeman y ap pote pou lavi w. Se ke la a pa menm bezwen gen anpil kesyon de sa, paske sa w tande a, se li l ye, se sa l ye. Sa a ki rele lansènyeman. Dakò? Sa yo ki rele lansènyeman. Ebyen, apre sa, ansènyeman l pa fèt legliz la. Ansènyeman legliz pa fè l. Lansènyeman legliz prèske pa fè l. Legliz se sa yo rele deba andedan legliz la. Menm yon bon etid jounen jodi a legliz yo pa fè. Paske pou ki rezon? E etid lan avèk lansènyeman se li ki plis enpòtan. Se ke lè n ap pale w de etid lan, etid lan se la m ka pran de sijè. De sijè, de sijè pou m al trete andedan asanble a, men de sijè ki reponn avèk chapit m ap debat la. Dakò? M gen dwa pale sou twa chapit. Men twa chapit yo, yo pale de menm bagay, lè sa a m ka al fè yon etid sou li. Oke? M ka al fè yon etid sou twa chapit sa yo. Ebyen, prensipalman, lè m ap pale w de lansènyeman an, lansènyeman se kòmsi yon lèkti m ap fè. Se yon bagay, se ansenye nèt m ap ansenye w nèt kisa pou w fè ak kisa pou w pa fè. Men lè w pral pran etid lan, la a toujou gen anpil kesyon la, paske w pral wè gen yon bagay ki sanble avèk sa a, gen yon bagay ki sanblab, men ki pa sa, de etid ke m ap deba. Enben prensipalman, se sa yo nou bezwen konnen, lansènyeman an bezwen fèt andedan legliz la. Èske yon legliz ka fè tout jounen an pou l ap chante sa se san l pa gen lansènyeman avè l? Fòk li gen lansènyeman. Si l pa gen lansènyeman, si l pa gen lansènyeman, kisa moun yo ap aprann? Anyen. Ebyen prensipalman, chè byeneme, se sa yo nou te pote pou ou. Nou remèsye tout moun ki t ap asiste nou e nan live sa a. Nou pa vle live lan twò long. Nou rete la e dimanch si Dye ve, dimanch si Dye ve, ebyen prensipalman n ap retounen ansanm avèk ou e nan kesyon e nan e kesyon sa yo rele lansènyeman. M ta ale nan lansènyeman. E n ap di frè Robenson, Robenson, si te sou kesyon jou repo ou vle pou nou reponn ou kesyon an, nou fè yon videyo, nou fè yon etid sou sa, yon etid sou sa deja. Ou pral jwenn li nan paj YouTube mwen, ki se Daniel Decimus. Antre, w ap jwenn tout, ni kesyon poze a, ni repons yo, nou te fè li, nou te fè l sou YouTube e nou pataje l sou paj Facebook, w ap jwenn tout. E n ap di w, e lè nou ap fè etid yo konsa, n ap mande tout moun pataje, pou tout moun kapab jwenn, pou tout moun kapab patisipe nan etid yo. Paske yo trè enpòtan nan enfòmasyon yo, ansèyman yo, trè enpòtan pou nou. Ebyen, ou menm, se gade l epi pataje li. E gade de kesyon nou gen, gen moun k ap poze nou, se paske yo pa t jwenn chans pou yo patisipe ansanm avèk nou. E se sa k fè, n ap di ou, al sou paj nou an, sou paj Facebook nou, ou prale nan Daniel Decimus, ki se tit lan anlè, e paj Facebook la ki se non ni, Levanjil la se pou nou, ebyen w ap antre ladan ni, w ap jwenn tout, gen de kesyon w ap poze, w ap gentan jwenn tout san mwen menm mwen pa bezwen reponn ou la, paske nou soti lwen pou nou rive kote nou rive jounen jodi a. Ebyen prensipalman, n ap di tout moun yon bon dimanch nan non Jezi, nou kontan wè ou, ke gras Bondye kouvri ou, n ap di ou tann nou pou pwochen videyo, ou menm ki te konekte ansanm avèk nou, nou swete nou kwè ke ou pa pèdi, ou resevwa, ebyen ou menm ki potko gen chans pou gade tout, ebyen n ap di w pataje l lè w fin wè li, epi pou lòt moun yo kapab jwenn tou. Ke gras Bondye kouvri w, ke gras Bondye beni w, bon dimanche dans le Seigneur.